Ou ta renmen kòmanse yon konvèzasyon avè m, ou pa konn kijan pou kòmanse? M pral di w kijan w kapab kòmanse yon konvèzasyon avè m kounya nan yon minit. Peze ti sin plis la, peze ti kè a, epi kite yon bèl ti kòmantè mwen k ap fè kè m kontan ki kapab fè m antre nan paj ou, al ekri w prive pou m di w mèsi. Epi se konsa w ap mande m kòman m ye, m ava reponn ou byen e ou menm tou. Epi se konsa tou konvèsasyon sa pral kòmanse, epi ou pa konn ki kote l kapab rive, menm mwen menm m pa konnen, m ta renmen konn kote konvèsasyon sa kapab rive. Ebyen si w ta renmen konn kote l kapab rive, fè sa m di w lan, epi n a gad pou nou wè kote l kapab rive e ki kote l ap rive. Sa depan de ou, m ap tann ou.